Enben ou menm Fantom, kòmsi ou pa janm pran kou nan bif la ou menm? Kòman pou m pran kou nan bif la? Pako janm gon nèg pandan bif la. M konn Diòzi pran kou, Izolan pran kou. Tòg, ou genlè lè yo di w tapajè, ou genlè panse blag li ye. M bezwen konnen. Bon ok, ok, ou konnen ke ou ka ban m kou. Men lè w ban m kou a kounya, tann sekous mwen lè m ap tounen sou ou. Kounya, tande, m pa konn sekous. Men kijan nèg. Èske w pako janm pran kou? Non. Poko janm gon nèg ki tape w nan bif la menm? Kòman pou tape m nan? Kibò? Non, ou pa t ap fè bif monchè. Kon, se kòman m pa t ap fè bif la? Dayè depi w parèt sou non m nan w ap gentan wè w pa gen dwa fè erè sa. Bon e tout nèg yo tape yo menm. Pase son dal lache yo menm. Mwen m gen, gade m gen gang nan tout kwen. E sa w pa konprann nan wi. E pa rap non k ban m respè lari patizan. M te gentan lari a avan sa. Se sa anpil moun pa konprann. Avan w wè, avan w wè m vin popilè a m te gentan lari. Lè m di w lari a fè tout gwo geto k gen nèt. Dayè m pa ta ka, m pa ta ka leve lari se pi ri Sentonu pi ba gran e tou pre Fò Senklè pou pa pou konprann se yon inosan m ye monchè. Tout epòk black ti dominiken black toutou devan m wi ap pase. Wayal. Wè de gran lòn de gang m ap pale w. Sa vle di w èske w wè m ka pè moun? Bon, pa gen pwoblèm. Gade m tou piti. Gon nèg ki te ban m kou la nan Maglonbwaz lè m te ret nan Maglonbwaz. Lè m vin ale Fò Senklè, m sot 2 ri Sent-Onore a zam sou mwen vin dèyè nèg la wi. Ou te gentan atis? Non monchè ki bay atis sa monchè, alepòk se baskèt mwen a foutbòl mwen m ap jwe monchè. Bon nan yon sans m te atis. Ok, men nan lepòk, alepòk tou papa, w ap mache a zam sou yo te ka arete w. Epòk sa e zewo tolerans ankò men ki te mele m pase mwen m konn kijan m ye, se sa m ta pral fè a m pral fè. M pa gen fòk, e konsa m ye, sa m gen pou m fè a m ap fè l. E, ou wè lè m fou a, m blackout. Lè m fou, lè m nève, m blackout, m pa konn anyen, se lè m fin fè sa m ap fè a, m ap rann mwen kont kisa m fè. W ap rann ou kont de sa. Wi. Èske se depi piti ou konsa menm? Yeah, depi piti m konsa. Ok. Donk lè yo di w tapajè, w tapajè tout bon. Yeah, of course, yeah. M pral ba w yon bagay. Yon nèg te dwa fè m yon bagay, m annik pran telefòn mwen, m fè yon senp kout fil, li montre w zòn kote w rete a, m fè kraze l plat wi. Sa vle di, èske w panse yon nèg pral ka ban m kou? Non, nan bif rapè ta pou ou. Rapè ki rapè, bon, pa gon rapè gwo nèg ki petèt ki rapè ki ka tape. Pa gon rapè gwo nèg ki rapè ki ka tape m. Ok, ban m yon rapè w panse ki ka ban m kou. Talè, san. Men tout, bon, nenpòt nan yo, nenpòt. Talè, bon, talè. Avan m poze, avan m chwazi yon nèg. Kòmsi nan goumen, nou pa pral tire revanch, nou pral fè. Non, pa gen bagay sa, ponyèt, yeah, a ponyèt. Oh, a wè, chaje nèg ki ka tape w la. Eben, ok, eben, se nenpòt lè w vle, ann fè yon match box. Mwen menm pa nan goumen. Non, alò, chèche, chwazi rapò la, mete l anfas mwen. Sa bon, ou ta vin di la. Diòzi twò dou, li pa goumen. Diòzi pa nan batay, Diòzi yon moun malad.